Jan m te di nou, m t ap eksplike nou kijan mwen sèvi avèk Apple Watch lan. So, Apple Watch lan e sa m sèvi pou music. Mwen konekte Apple Watch lan avèk AirPods mwen. So, m just ale la, m konekte, m peze bouton pou mizik lan. Epi m ap chwazi sa mwen vle. M gon playlist, ok, an nou di playlist ayisyen. Epi m ka just peze l. Epi w ap tande mont lan ki pral jwe mizik lan. Epi m pa vle jwe mizik lan pou m pa gen copyright. Epi se konsa l ap konekte. Kou m ouvè kas AirPods lan, l ap tou konekte avèk li. Epi m tou bon pou m pase. So kounya mwen gen mont sa sou men adwat mwen. Epi mwen gen mont ki pou kouri an sou men agoch mwen. Epi kounya mwen ka kontwole distans ke m ap kouri avèk vitès. Epi mwen ka tande mizik pou lè m ap kouri m ka gen espwa, epi m ka gen plis fòs, m pi byen pase nan sa m ap fè an. So se konsa mwen itilize toulède mont yo pou mwen ka byen pase lè m ap fè spò. Ok, guys, pa bliye pou like videyo an, sove l nan favorite, repibliye l sou TikTok avèk sou stati WhatsApp ou. Mèsi anpil. Bye.